Bonjour, bonsoir, konpatriyòt, nou vrèman kontan. E yon lòt fwa ankò, n ap raple w sou kanal Sophie la Cadette. N ap viv yon moman difisil kote ke gen anpil moun, yo menm ki pa konnen a ki sen yo dwe adrese yo, men sa pa anpeche gen opòtinite ki kontinye ap kreye, paske aprè chak kriz, toujou gen opòtinite. Men gen moun tou ki ap pwofite de kriz la, ki ap prepare yo, dè ke kriz la li menm li pase, e ke yo menm pou yo kapab relanse yo. Konsa tou, gen anpil lòt nou konnen ki ap dekapitalize. E gen peyi ki te deja gen kondisyon reyini, ki gen enfrastrikti pou sa, men ki frape pa kriz la, men sa pa anpeche yo pran anpil dispozisyon pou ke yo menm ekonomi yo an pa kraze. Pandansetan, popilasyon an li menm ki konnen gen yon Leta ki ap voye je sou li, ki ap abitre tout enstitisyon yo, ki ap fè ke chak moun yo menm yo evolye nan domèn pa yo. N ap gade kote nou ye a la, se nan yon ti vil de pwovens, kote ke gen enfrastrikti, men pa bò lakay pa nou. E nou kapab konstate kòman sa ye, kote ke tout moun yo menm y ap sòti nan pwovens pou yo vin nan kapital. Se youn nan rezon ki fè ke jounen jodi a nou gen Repiblik Pòtoprens. Pa bliye abòne avèk chanèl sa a, yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Ap gade yon bèl vi, se yon rivyè, e ki gon bèl pon ki travèse li, n ap gade. E nou panse ke jan de enfrastrikti sa yo te kapab itil lakay nou, men a chak fwa ke nou wè yo, yo atire atansyon nou, piske nou konnen lakay pa nou, se otorite yo, yo menm, yo souvan ap inore ti ponp, yo souvan ap fè jan anpil moun renmen di l lan, ap fè makak. Pandansetan gen anpil peyi yo menm ki ap mache, n ap gade kòman sa ye. E anpil nan Ayisyen yo jounen jodi an, yo toujou ap voye zye yo gade sa lòt peyi ap fè e pou yo ap egzije otorite yo. Men tou, gen anpil nan otorite yo menm ki vwayaje, ki wè. Gen anpil moun nan sektè prive a ki vwayaje, ki wè, men ki pa ta renmen moun ki nan klas mwayèn nan yo menm yo vwayaje. Vwayaj se yon eksperyans li ye, li pèmèt ou wè sa ki itil nan lòt peyi, sa ki ap mache pou ke ou menm e ou kapab konnen an fonksyon de kapasite ekonomik ou, e kòman ou menm w ap oryante w an fonksyon de e vizyon w, pwojè ke w gen pou avni, pwojè ke w gen pou peyi w. Ok, n te vrèman kontan e nou panse ke se yon travay ki ap vrèman itil. A chak kote ke nou ye, n ap eseye fè de ti videyo pou ke nou menm nou kapab pataje avèk konpatriyòt nou yo, afen ke yo menm yo kapab gen yon ide. Ou konprann? Paske gen anpil peyi, menm lè gen kriz lan, men y ap mache, y ap fè efò pou ke yo menm yo kapab kontinye egziste apre kriz lan.